Téléspectateurs, bonsoir. Bienvenue sur HTN, Haitian Television Network of Connecticut. Non m se Emmanuel Widz Dorest. Nou kontan rantre lakay ou pou n kapab prezante w cette nouvelle édition, bien sûr, de la HTN, pwogram ki pi ansyen, e ane sa ap fè nou 23 zan depi ke nou egziste. Alò, nou kwè ke te genyen eleksyon, espri yo te surchofe, e pandan ke n ap pale avè w la la, nou kwè ke ou deja genyen rezilta, ki moun ki prezidan, ki moun ki senatè nan zòn bò lakay ou, kiyès ki congressman nan zòn bò lakay ou. Natirèlman, trè pwochènman, nou va fè yon ti pale avèk de twa moun dan la kominote pou nou kapab poze yo kesyon sou dewoulman eleksyon an, èske atant yo li konble? Alò, natirèlman, ce n'est que partie remise, ebyen, fwa sa, nou pral ba ou les grands titres ki pral konstitiye le menu de cette émission, de ce programme pou aswè a. Alò, nou te la paske yè a c'est une grande première et c'est pas facile pou yon gwoup ap selebre 40èm anivèsè, 2 fwa 20 an. Ebyen wi, ebyen istwa la fèt, se la chorale Saint Jean Évangéliste de l'église Saint John, catholique Saint John, ebyen yo t ap selebre 40èm anivèsè yo e yo te selebre l an gran ponp, yo te selebre l grandyozman. Ebyen se konsa nan otèl Sheraton te gon bèl fèt yo te òganize e se Brother Berthin Edouard ansanm avèk Frantz Lauture Fanfan ki te mèt de seremoni, te gen plizyè entèvenan e konsa nou pral fè w viv les temps forts de cette belle fête ki te vini fini an dimanch avèk yon mès, yon mès d'action de grâce, yon mès kote ke de remèsiman pour cette longévité de la chorale Saint Jean Évangéliste. Answit, nan mwa septanm ki sot pase a, ebyen, les petits chanteurs de l'école de musique de l'église Sainte Trinité en Haïti, à Port-au-Prince, yo te dans nos murs, yo te a Stamford, Connecticut, yo te vizite l'église épiscopale de l'Épiphanie, yo te fè yon konsè e nou menm nan HTN, nou te la. Alò, nou kapab di ke se te yon bagay ekstraòdinè paske moun yo, yo te savoure bèl mizik, senfoni, epi lè mizik tou ki nan fòlklò, mizik ke m grandi, ke m evolye ansanm avè yo. E se te avèk bokou de plezi ke non sèlman moun yo te apresye e mizik la, gen menm nan yo ki te danse nan legliz la, e franchman, se te bèl bagay. E se te Julian ki te an deplasman ki t al fè repòtaj sa. Alò, se de twa tit sa yo ke nou ba ou, n ap pran ti poz e n ap tounen. Vous et avec vous, nous sommes gré de vous dire notre attachement sincère, notre grande direction envers les membres de cette chorale, unanimement et d'un seul cœur, bonne fête à tous. Bonne fête à tous les membres, anciens et nouveaux de la chorale Saint-Jean. Une fois de plus, bienvenue en lettres d'or à chacun et à tous, à chacun et à toutes les personnes ici présentes ce soir. Encore une fois, bonne fête, kenbe pa lage. Bon. 1972 pou rive 2012, sa fè anpil tan. Depi nan lakou Stanford, yon koral te pran nesans. Èske moun yo te panse yo t ap rive ap selebre jodi a 40 rekòlt kafe? Li pa fasil, paske anpil eksperyans fèt, gen anpil gwoup ki fòme, nou kapab di se tankou dife pay mayi, yo pa reziste. Men detèminasyon avèk kouraj manm koral Sen Jan, ebyen yo kenbe doubout, yo kenbe tennfas e jodi a, nan lakou lotèl Sheraton, ebyen yo te òganize yon bèl fèt pou yo te kapab remèsye Granmèt la, remèsye tout moun ki t ap kolabore, ki te pèmèt aske koral sa egziste. Gen anpil moun ki te nan koral la ki pa la ankò. Sa ki mouri, sa ki move, men koral la toujou kanpe tennfas. E nou konnen, lè n ap gade vizaj koral sa, nou wè non sèlman gen granmoun, gen granma, gen manman, men gen jèn timoun tou. Sa vle di ke moun ki nan koral sa, yo toujou aranje yo pou yo asire larelèv. Alò nou menm nan HTN, nou te la nan lotèl Sheraton, kote ke te genyen bèl payèt, gwoup ki te danse, diskou ki te fèt, e moun ki t ap enjoy yo, ki t ap danse bèl mizik ke DJ Wilfred t ap jwe. Se te yon moman ekstraòdinè. E nan okazyon sa a, manm HTN, nou menm, nou te pran lapawòl pou nou te kapab, o non de tout medya ki nan Connecticut la, tout medya ayisyen yo ki nan Connecticut la, pou nou te kapab di koral la mèsi, paske li se yon modèl, e nou menm ki nan medya, n ap swiv modèl sa, paske 40 an, se pa 40 jou. Apre sa, fèt la pa t fini la. Ebyen, li t al rapousib nan dimanch laprèmidi nan Bazilik Sen John ki nan Atlantic Suite nan Stamford, Connecticut, kote ke te genyen yon bèl mès ki te selebre e koral la, yo te ankò yon fwa, yo te montre talan yo atravè mizik yo. Alò, mezanmi, se pa ti koze ki te genyen. Alò, n ap ba ou yon ti ekstrè de kòman koral sa a, avèk bèl inifòm yo, jòn e wouj, ebyen, yo t ap selebre, yo t ap bay Bondye glwa. Telespektatè, apre ke nou fin gade la chorale Saint Jean Évangéliste ki te ap fete, koulya la nou pral gade avoka Philip Burns. Nou konnen ke sètansi ekonomi a, malgre avèk prezidan Obama genyen yon ti improvement, gon ti pwogrè ki fèt, men se poko sa, paske gen anpil moun ki pèdi djòb yo e gen anpil moun ki gen difikilte pou yo peye bil yo, paske yo dwe plis ke sa yo touche, e dèfwa y ap poze tèt yo kesyon, kòman y ap kapab menm dòmi, moun sa yo pa ka dòmi. Ebyen, avoka Philip Burns, nan Kwen Konsèy Legal, li pral pale nou de sa yo rele bankrout oubyen bankruptcy oubyen fayit, e apati de la, petèt ou kapab genyen yon ide de kisa pou ou fè. Alò, ann gade ansanm. Emmanuel Witz Dorès pou opòtinite vin pale avè nou seswa nan HTN. Pita m ap ba w nimewo telefòn mwen si w gen kesyon sou sa m ap di seswa. Mwen di w si w chèche plim avèk papye kounye a, w ap kapab ekri l pita, paske fòk ou ranje kabann avan dòmi nan je w. Kounye a, jodi a nou gen pou nou pale sou bankruptcy, oubyen si w vle ou ka rele l bankrout, oubyen gen moun ki di fayit. Kounye a, bankruptcy se lè ou dwe tèlman kòb ke kòb ou touche nan travay ou, kòb ou touche nan lavi ou, li pa sifizan pou peye tout dèt ou genyen. Petèt ou gen dèt credit card, petèt ou gen dèt, bon, kenpòt dèt ou genyen. Si yon moun prete w kòb, menm si se vwazen, menm si se zanmi, menm si fanmi w, kenpòt dèt ou genyen, oubyen si tout dèt ansanm, li twò lou, chay twò lou, ou pa ka peye l, ou gen yon posibilite pou ta fè bankruptcy. Bankruptcy, istorikman, bankruptcy vini de ane ke Etazini te yon koloni de Angletè. Sa gen 200 tan de sela, an Angletè, si w te dwe kòb, ou pa te kapab peye, yo mete w nan prizon. Kounye a, sa rive anpil Ameriken, Ameriken te fache sou sa. Nou, lè nou fè revolisyon nou, nou jwenn endepandans nou, nou fè yon lwa bankruptcy ki di, si chay twò lou, ou ale kay jij, jij k ap fè tout dèt la disparèt, kounye a, ou ka respire ankò, ou kontinye avèk lavi w, ou rekonstwi lavi w, kounye a, ou pa mouri anba tout kòb sa. Mwen wè twòp Ayisyen, yo dwe tèlman kòb, yo manje patat boukonnen chak jou pou yo kapab peye tout sa. Mwen di, ou pa bezwen soufri konsa, ou gen posibilite pou bankruptcy. Kounye a, si w kwè, nòmalman, si w vle fè bankruptcy, li pa vo lapenn si w, pa egzanp, si yon moun touche 20 000 dola, li dwe 10 000 dola, li di, m pa ka peye 10 000 dola, li pa vo lapenn fè bankruptcy. Ou pa vle fè bankruptcy jiskaske ou dwe, pa egzanp, menm kòb ou touche. Si w touche 20 000 dola, ou dwe 20 000 dola, kounye a se lè ou ka panse ke li vo lapenn. Paske ou pa ka fè bankruptcy chak ane, chak 2 zan, fòk ou tann 7 an, ou pa vle sèvi avèk gwo èd bankruptcy ba w, pou pita ou bezwen l ankò, ou pèdi. Kounye a, kijan pou fè bankruptcy? Premyèman, mwen pa fè bankruptcy, men si ou rele mwen, m ka di w ki avoka ki bon k ap fè bankruptcy, paske ou konnen avoka avèk tout pwofesyon, gen sa ki bon, gen sa ki pa bon. Men lè ou gen pou fè bankruptcy, premye bagay ou bezwen fè, se fè yon lis tout moun, tout kote ou dwe kòb. Credit card sila, credit card sila, moun sa, lòt bagay la. Ok? Ou bezwen fè yon lis. E pandan 1 mwa, ou pa sipoze peye okenn nan dèt sa yo. Kounye a, pandan mwa sa, chak fwa ou jwenn yon bil, ou mete l akote. Ou jwenn yon lòt bil de lòt kote, ou mete l akote. Lè ou gen tout bil pou tout mwa, ou gen yon lis de tout kote kote ou dwe kòb. Kounye a, ou pa peye pandan 1 mwa, se lè sa pou chèche yon avoka pou ede w fè bankruptcy. Lè ou wè avoka sa, ou bezwen pote l lis tout kote ou dwe kòb avèk kopi tout dènye bil yo pou avoka byen konprann kisa ou bezwen. Paske si ou ale se avèk pawòl bouch, ou ka bliye yon bagay. Youn nan pi gwo erè, se ou dwe 10 moun oubyen 10 credit card oubyen 10 bagay, ou sonje 8, ou sonje 9, ou bliye youn oubyen de. Kounye a jij di, ok, tout sa yo, yo disparèt, men sa ou te bliye, pita, w ap bezwen peye l kanmenm. Ok? Bankruptcy se yon gwo avantay ki moun anba twòp chay pou tout dèt yo dwe. Se yon posibilite pou fè tout bagay sa yo disparèt, swiv avèk lavi w. Kounye a, lè nou te kòmanse, m te di w m t ap ba w nimewo telefòn mwen. M espere ke w te chèche plim avèk papye. M ap ba w li kounye a menm. Ankò, mwen se Avoka Philippe Burns. Mwen fè ka imigrasyon, divòs, aksidan machin, aksidan travay, malpraktis. Depi w donmaje, se fòt lòt moun, m ka ede w avèk sa. Mwen gen biwo mwen nan Stamford, Connecticut, e nimewo telefòn mwen isit se 324 21 33. M di, m remèsye HTN pou opòtinite vin pale avè w se swa, e mwen di tou, mwen di nou telespektatè, mèsi e bòn nwit. Kontinye danse, kontinye danse. Li te nan HTN, li te gentan gon ribrik ke l te kòmanse, men malerezman, e ce n'était que, e nou ta kapab di, feu de paille, paske li pa te, sa pa t fè long feu. Men sa pa vle di ke achiv nou pa la. E se konsa, nou konnen ke si gon maladi k ap ravaje moun, se sik. E gen defwa moun ki fè sik, gen defwa yo konn bliye kisa pou yo manje, kisa k ap bon, kisa k ap monte sik la, kisa k ap desann sik la. E se konsa, Doktè Akary pral di nou, èske chadèk bon pou sik? Èske pòm bon pou sik? Alò, m pa vle ban nou two de detay, ann tande, ann gade Doktè Akary nan lè l t ap fè e ribrik sou lasante, sante se richès nan HT. Telespektatè HTN, une fois de plus, nou di nou bonswa e mèsi pou privilèj nou genyen pou nou kap antre lakay ou e aswè a pou nou prezante yon lòt segman sur santé. Nan dènye pwogram nou, nou tap pale ou, nou te ba ou yon brèf overview sou maladi sik avè konplikasyon li genyen. Nou te pale nou de maladi sik li kapab afekte zye nou, Maladi sik li kapab afekte kidney nou, li kapab fè nou pèdi e janm nou, e maladi sik li kapab ban nou stroke oubyen heart attack. E tou sa yo fè pati de konplikasyon e ke maladi sik kapab ban nou. Oubyen tou, e li kapab pase de yon tip 1, de yon tip 2 a yon tip 1 dyabèt. Kounye a, anpil kesyon nou kab poze, èske kisa ki ta dwe fèt an vi de anpeche konplikasyon sa yo devlope? M kwè nan entèvyou a, m kwè se yonn nan kesyon e frè Manno te poze nou. Ebyen nou, se sa nou vin avèk pwogram sa, nou k ap edike w. Kisa pou fè lè w fè sik pou w pa pèdi zye w, lè w fè sik pou sik pa voye w nan dyaliz, lè w fè sik pou w pa fè stroke, lè w fè sik pou w pa fè heart attack. Ok. Mwen te pale nan pwogram presedan an ki rapò ki gen ant manje n ap manje avèk sik. Nou te di nou manje n ap manje yo, yo divize an 3 grann kategori. Gen high glycemic index, se manje depi w manje, y ap fè sik la monte byen vit. M konnen nou pral sezi, m ap ban nou kèlke nan yo. Nou gen premyèman pitimi. Nou konnen anpil moun ki fè sik, yo di bon m pa manje diri blan, men m ap pran pitimi. Pitimi, li pami manje ki gen yon high glycemic index. Nou genyen diri blan, nou konnen sa deja. Nou konnen pen blan. Moun ki fè sik pa ka manje pòmdetè, li gen yon high glycemic index. Moun ki fè sik pa ka manje kawòt bouyi, li gen yon high glycemic index. Moun ki fè sik pa ka manje melon, melon pran 5 minit pou l dijere. Li trè sikre, depi w pran melon, li ka monte sik la byen vit. Nou di ankò, lè w fè sik, ou pa ka pran pitimi, ou pa ka pran pen blan, ou pa ka pran diri blan, ou pa ka pran kawòt bouyi, ou pa ka pran pòmdetè sou kèlkeswa fòm nan, swa baked potato, swa fried potato, whatever, ou pa ka pran pòmdetè e ditou. Ou pa ka manje fig paske li gen high glycemic index. E ou gen mayi bouyi tou, tout sa yo high glycemic index, e tout sa yo ou dwe evite yo si w fè sik, se manje ki kouran e komen. Nou konnen Ayisyen manje anpil nan lè nan fè salad nou mete mashed potato, lè w fè sik, ou pa ka manje pòmdetè sou kèlkeswa fòm li ye a. Paske tout manje sa yo, yo klase nan high glycemic index. E san konte, nou genyen soda, kola, ou pa ka pran bagay sa yo, nou konnen lè w fè sik, ou pa ka pran bagay sa yo. Men nou genyen, lis la li long. Nan pwochen pwogram, nou ka vin a plis enfòmasyon sou lòt manje yo. Nan dezyèm lis la, nan mwayèn glycemic index, manje ki p ap monte sik nou byen vit, pami lesquels ou genyen may moulen, ou genyen ble, ou genyen yanm, ou genyen patat, tout sa yo, yo nan dezyèm lis oubyen medium glycemic index. Apre sa, nan fwi yo, an tèt de lis, ou genyen oranj. Si w fè sik, ou dwe evite oranj otan ke posib. Nou konnen deja, ji doranj, depi sik on moun ba, premye sa l fè, depi l bwè on vè ji doranj, l a monte sik la byen vit. Pa konsekan, si w fè sik, ou pa ka nan ji doranj. E ou pa kapab abize zoranj non pli. Ou pa kab manje anpil mango. Ou genyen anana ki trè sikre, ou gen pwa. Men ou genyen lis oubyen medium glycemic index. Apre sa, nan fwi yo, an tèt de lis, ou genyen oranj. Si w fè sik, ou dwe evite oranj otan ke posib. Nou konnen deja, ji doranj, depi sik on moun ba, premye sa l fè, depi l bwè on vè ji doranj, l a monte sik la byen vit. Pa konsekan, si w fè sik, ou pa ka nan ji doranj. E ou pa kapab abize zoranj non pli. Ou pa kab manje anpil mango. Ou genyen anana ki trè sikre, ou gen pwa. Men ou genyen chadèk, e tout sa yo, y ap desann pa òd dekwasan. Men tandike fwi si w fè sik, ou te kapab pran avèk plis, se pòm. Paske pòm, menm si yo fè siwo a pòm, e pòm li pa monte sik ou paske li pa pami lè fwi ki gen high glycemic index konparativman avèk chadèk oubyen avèk anana. E rezen tou, depi w pa abize rezen, li p ap monte sik ou byen vit, men malgre sa, li nan dezyèm lis oubyen medium glycemic index. Nan twazyèm lis la, nan low glycemic index yo, ou genyen vegetables, ou genyen pwa, e ou gen chou. Moun ki fè sik, yo ta dwe pran pwa avèk chou otan ke posib, paske yo pa trete sik, men yo ede w pou kapab ede w avèk metabolis ou. Ou genyen pistach, pa monte sik moun. Ou gen chokola, yo pa monte sik, men atansyon, e kòm fò chokola fò w ta mete sik ladan li, men tou mete sik kounye a, e banda chanje. Men si w pran pwa, e kèlkeswa e pwa blan, pwa nwa, pwa wouj, pwa bè, e soybeans, e green peas, e pwa kongo, tout sa yo, yo pa monte sik moun. Men sepandan kounye a, si ou genyen pwoblèm nan kidni w deja kounye a, ou gen pwoblèm avèk pwoteyin, depi w ta pran diri kou lapwa, la ou gen high protein ki kapab afekte w. Men si kidni w poko afekte, pwa kounye a, pou kont li, ou ka manje diri a pwa, men ou pa ka pran diri blan anpil pwa, ou kapab pran diri jòn, tout sa avèk moderasyon. E tout sa yo, yo fè pati de mwayen e chèn glycemic index konparativman avèk bannann, avèk fig mi, avèk melon, mango ki nan high glycemic index. Tout sa yo, y ap ede nou. Paske gen anpil moun ki fè sik, yo di dòk, m pa konnen kisa pou m manje, lavi a vin enposib kounye a, m pa ka manje sesi, m pa ka manje sela. Se pa manje a ki gen pwoblèm nan, men se maladi ou gen an kounye a ki fè ou oblije pran prekosyon. Bondye te fè tout manje pou moun manje, men apati de pwoblèm ou gen an kounye a, gen yon seri de manje ou pa ka mete yo nan bouch ou kounye a pou ede w pou kapab fè de jou. Nou te pale nou ankò, nou di lè w fè sik, egzèsis ta dwe yonn nan meyè bagay ou ta dwe pratike. Paske depi w fè sik, ou kapab mache, sa ap ede w. Men sepandan gen de moun avèk konplikasyon yo gen deja, swa ou gen sistèm kadyovaskilè ki afekte, yo deja gen high cholesterol, yo genyen high triglyceride, kote kenpòt ti efò w fè yo, yo bouke. Yon lòt chapit n ap pale de li. Kounye a la moun nan pa ka fè egzèsis, e kèl domaj, e si ou poko rive nan eta sa yo, ou poko genyen e sa yo rele bassin d'effort, ou kapab mache nòmalman, m kwè men yo te kapab fè, non sèlman chanje dayèt ou, fè egzèsis li kapab ede w, ou kapab fight e sik la, ou kapab redwi otan ke posib nan kantite medikaman w ap pran. Paske se 2 sekrè sa yo. Sik pa vle pou nou konnen se egzèsis avèk dayèt. Depi w chanje dayèt ou, ou kapab ranvès la meday, ou kab pase de yon faz kwonik dejenerativ a avèk yon rekiperasyon pwogresiv. Paske si ou kapab swiv konsèy sa yo, yo kapab ede w mezanmi pou se pa maladi sik ki pote w ale. Bon, telespektatè, sa k ap fèt, sa k ap fèt nan kominote a, ebyen, n ap genyen du 19, du 19, byen antandi, du 19 novanm pou rive 23 novanm, nan legliz Batiste Communauté de Foi, nan 1100 Park Avenue nan Bridgeport, Pastè Pierre d'Haïti envite tout kominote kretyèn nan, tout moun an jeneral, nan yon semèn de revèy ke y ap fè, ebyen se 7 è di swa l ap kòmanse pou rive nan 9 è di swa. E le 25 novanm, ebyen se pral fèt mwason. Alò anons sa a se pastè Pierre d'Haïti de legliz Baptiste Communauté de Foi ki fè nou konn sa, e tèm revèy sa a, ebyen se Moi et ma maison. Tankou nou te wè semèn pase a, li te defini, li te dechifre sa ki moi et ma maison an, e si w ale nan, ebyen, revèy sa a e nan fèt de mwason an, w ap pran pwovizyon nesesè pou lè w soti pou w kapab di moi et ma maison, gen de dispozisyon ke w kapab pran pou w kapab jere, pou w kapab viv byen nan relasyon familyal ou, ou kapab fè anpil lòt bagay. Epi tou lòt anons ke nou genyen tou, nou konnen ke asosyasyon Lumière et Vie, li toujou, epòk desanm, ebyen yo toujou òganize dè aktivite, ebyen le mystère de l'incarnation, ebyen se bagay sa yo, ke yo gen pou yo, sijè sa pou yo gen pou yo trete e ap genyen plizyè pastè ki ap la pou fè sa, e se nan legliz Théophile ki sitiye nan Stillwater Avenue. Alò, dat la echape m, men rete toujou branche sou HTN pou w kapab konnen efektivman nan bon ti godèt ki lè, ebyen, le mystère, les mystères de l'incarnation, w ap konnen tout sa k ap pase sou Nowèl. Alò, vini, vin poze pastè yo kesyon, paske mesye sa yo, yo fè anpil rechèch, se pa voye ap vin voye monte, men yo fè anpil rechèch e y ap la pou reponn a kèlkeswa kesyon ke ou ta genyen sur les mystères de l'incarnation. Alò, se sa nou genyen nan sa k ap fèt, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Ou se sèl fi ki fè m konn sekrè lavi. Se yon plezi pou mwen cheri, pou m gade w k ap souri. M pa bezwen okenn lòt fi kòm zanmi, paske mwen pè soufri. E m pa vle pèdi. Se destine cheri paske se ou m anvi. Mwen pè pou tèt mwen pa pati, vin fè lavi m fleri. Tanpri fè m wè m nan paradi cheri. Tankou yon bèl flè k ap grandi, pou lavi m ka kontinye. Koute kè mwen k ape kriye, se ou k deside, li sèmante l pap janm lage. Koute kè mwen k ape kriye, se ou k deside, li sèmante l pap janm lage. Ti bouch ou se viza m, vizaj ou se paspò m, souri ou se bonè m cheri. Mwen renmen w anpil cheri. Ti bouch ou se viza m, vizaj ou se paspò m, souri ou se bonè m cheri. Chak jou m panse avè w. Koute kè mwen k ape kriye, se ou k deside, li sèmante l pap janm lage. Koute kè mwen k ape kriye, se ou k deside, li sèmante l pap janm lage. Ou se sèl fi ki fè m pa janm dòmi. Ou se sèl fi ki fè m chante lanmou. Ou se sèl fi pou mwen sou latè beni. Ou se sèl fi. Young Rich. Yeah. Hey love, how you doing? It's me. I know you really miss me, but you be acting like you don't really wanna see me. I need you like my kidney. Without you, where would I be? A brain is useless without a body. This my apology. Ti souri ou fè tout flè nan kè m fleri. Lè m pa bò kote w afekte m tankou mwen ap peri. Mama, you know you got my heart in your hands. San ou I'm going down like I was drowning in quicksand. Damn. Oh, that bad. Kòm nou te anonse nan tit nou, ebyen, le 15 septembre, ebyen, l'église de l'Épiphanie te akeyi les petits chanteurs de l'école de musique Sainte Trinité de Port-au-Prince. E sa fè 13èm tou ke yo fè Ozetazini, e selon enfòmasyon ke nou genyen, premye tou la, ebyen, li te reyalize an 1984, epi depi lè sa a, ebyen, les petits chanteurs de l'église Sainte Trinité de Port-au-Prince, ebyen, yo toujou rantre Ozetazini Damerik. Alò, nou kapab di se yon, ebyen, yon koral, yon gwoup, Les Petits Chanteurs, li fonde an 1960 e aktyèlman se Jean Bernard Désina, se li menm ki ap, se li menm ki maestro, se li menm k ap dirije Les Petits Chanteurs de, ebyen, legliz Sent Trinite. Alò, yo te a Stamford, Connecticut, yo t ale Chicago e yo t ale Washington, dans d'autres villes, ebyen, des États-Unis, nan kad toune ke yo fè, toune anyèl yo, e nou menm nan HTN, nou te la, e se ou pral viv vrèman moman sa, kote ke mesye yo t ap chante e moun yo te satisfè e gen menm moun ki te leve danse. Ann gade ansanm. Thank you, but I didn't see anybody dancing. So you have a second chance. If not, I will put down my flute and come and dance with one of you. The next song is Haiti Chérie, Sweet Haiti, from Hector Lominy. Now is the time, don't forget. Okay. Next song is Choukoun. It's a song talking about women. So that will be your song. And it's from Hector, from Julio Racine. And I will play this piece. I will put down my microphone, turn it off, and put it down. Thank you. That was so beautiful. And the last one is dancing. So I give you 10 seconds to take a breath. The last one is Ti Koze from Dickens Consilio, and like we used to say in French, cavalier aux dames. So keep your wife, keep the girl with you. We're gonna dance once again. So enjoy the last one, and after that, the choir will come and join us for the two last ones. HTN, se kay pa mwen, se kay pa ou, se kay kominote ayisyèn nan. Lè m ap gade emisyon sa a, e lè m rantre anndan l tou kòm envite, m santi m lakay mwen. M swete w pou toujou branche, ou menm ki ayisyen nan kominote a. Non pa mwen, se John Steve Brunache. Mèsi. Solèy la leve nan mitan li. Gade, lalin leve li lave je l, l al dòmi ankò nan televizyon pi kè kal ki pi nòmal e pa gen rival la. Wè nou menm TBS, se Haitian Television Network. Gade, pa mache di sa, eklere pa. Lè a rive pou nou separe. Se avèk regrè ke n ap kite lakay ou. Nou kwè ke ou te pase yon bon moman, ou te di bòn fèt a koral Sen Jan Levanjelis e ou te pran nòt tou sou zafè bankrout ke avoka Philip Burns t ap pale, e moun ki fè sik yo, moun ki konnen yo gon moun ki fè sik, e yo te pran an konsiderasyon les sages conseils ke doktè Akari te pwodige. E aprè tou, nou te wè, e mezanmi, les talents, talan, mesye sa yo ki gen anpil talan de les petits chanteurs de l'école de musique Sainte Trinité, kòman yo t ap chatouye zòrèy nou avèk bèl melodi ki fè nou reve Ayiti, ki fè menm powèt ki nan zòn nan te kapab pran plim epi pou yo ekri des vers, des vers extraordinaires e ki kapab fè menm yon seri de nèg, lè yo fin gade cho sa, epi si yo t ap koutize yon dam la, rele l nan telefòn, al di cheri sa m sot tande la, sa ban m enspirasyon pou m kapab di w I love you. Alò, mezanmi, men avan ke nou separe, alò nou genyen yon anons trè enpòtan. Yo di, e li pa yon sekrè pou pèsòn, nen pran kou, je kouri dlo. E se konsa, ebyen genyen yon konfrè nou, li genyen yon aktivite, li rele l Jaex Construction. Ebyen, Jaex Construction, li spesyalize li nan zafè roof, nan zafè fon seri de reparasyon, gutter replacement, depi roof ou andomaje, ebyen, Jaex, li toujou la pou l kapab reponn. Dayè, yo abòdab. Alò, nou, kounye a la, nou konnen ke sitou gen anpil moun nan Bridgeport ki frape pa Sandy, epi gen anpil moun nan Stamford la tou. Si w konnen yon moun ki gen yon pwoblèm avèk sa k sot pase la, siklòn ki sot rive a la, Sandy, pa neglije, ou mèt rele Jaex Construction, ebyen telefòn yo se 203 253 88 77, 203 253 88 77, e youn nan avantaj ke mesye sa yo genyen, ebyen yo travay avèk tout majè, tout konpayi asirans. E se pa menm ou menm ki pral kontakte konpayi an, yo menm menm yo kapab deal avèk konpayi an, e gen de kòb ou ta pral depanse nan pòch ou pou ranje roof la, ebyen ou pap menm depanse paske mesye sa yo, yo genyen eksperyans an la matyè. Alò, pawòl la di, fè l simen, fè l simaye, e konsa w ap wè ap genyen, w ap ede yon moun ki t ap travèse yon move pa avèk kay li, ebyen pou l rezoud. Alò, telespektatè, c'est sur cette note ke n ap kite w. Nou di w mèsi du fait que ou te ban nou la pèmisyon pou nou te rantre, pou nou te rantre lakay ou. Nou kontan lè n lakay ou, e se toujou avèk les larmes aux yeux ke n ap retire kò nou nan salon lakay ou. Ou pa vle nou ale, men malerezman, se 1 heure de temps ke nou genyen. Fòk nou ale. Alò nou di tout moun bonsoir. Pa bliye gade pwogram nan chak vandredi aprè midi 4 heures 30, 5 heures 30 e lè w al sou nèt la tou ou kapab ale nan VJ Music Video Production ou kapab klik sou City Haitian TV Show la w ap gade non sèlman show w ap gade aktyèlman la e tout show ki te pase yo la, nenpòt 4 5 show ki te pase w ap kapab gade yo, ou kapab re-regade yo ankò. Sur cette note, chers téléspectateurs, nou di w bonsoir e nou salye tout moun k ap gade nou un peu partout à travers le monde. Alò nou retire chapo ba pou ou, nou di w bonsoir e n a wè on lòt lè si Bondye ban nou la pèmisyon. Telespektatè.